Amèn. E dakò, m kwè ke legliz lan e te anvi fèt sa a maten an oubyen jounen jodi a o non de Jezi. Amèn. Mwen m santi m kontan paske ou konn poukisa m santi m kontan paske e frè yo sè yo mete yo ansanm paske Jezi di e kote de twa moun sanble oubyen si gen de twa moun ki chwazi pou yo chita ansanm e rankont ke y ap fè a depi se nan non mwen la nan mitan yo. Sa vle di konbyen nou kapab di nou santi la prezans de Dye nan legliz Byari jounen jodi a o non de Jezi. Paske frè yo chwazi e pou yo met tèt yo ansanm pou yo fòme yon gwoup pou yo chante a la glwa de Dye. Antouka felisitasyon e pou gwoup la, yon lòt fwa ankò bòn anivèsè dan le non de Jezi. E mesaj nou gen maten an. Paske nou gen, yo di nou 11 è, paske nou pa pran yon minit menm. Olye ke nou pran yon minit, nou ka menm kite. Ok, dakò. E se la préparation des rachetés. Oubyen des rachetés. Kòman nou di sijè mesaj la di? La préparation des rachetés. Èske legliz la nou konnen ke Jezi ap retounen? Amèn. Èske nou konnen Jezi ap retounen? Amèn. Èske nou te konnen l te sou latè deja? Amèn. Nou konnen l ale? Li sou tè a toujou oubyen l pa sou tè a? Paske li di nou l ale. Se sa wi. Li di piga kite anyen twouble nou. Que votre cœur ne se trouble point. Gen yon seri de tèks. Gon seri de vèsè, lè predikatè oubyen pastè, oubyen m pa konnen, lè yo vin avèk yo, nou menm nou dwe anbrase yo tou wi. Jezi di que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu. Croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Et je vais vous préparer une place, et lorsque je m'en serai allé, je reviendrai. Je vous prendrai avec moi. Là où je suis, vous y soyez aussi. Èske nou kwè Jezi ap retounen? Amèn. Dakò. Jezi ap retounen. Sa vle di, pandan nou kwè Jezi ap retounen, nou pa kapab nenpòt ki jan, nenpòt kòman. Èske nou pa gen yon preparasyon nou dwe fè? Amèn. Nou pa dwe prepare nou? Amèn. Lòt bò a, pandan gwoup la voye envite legliz Mobaya, gen yon moun di, a fòk nou vini wi. E gen youn ki di, ah, pou m vini, ak ki rad pou m vini? M pa menm bay pye m m pa gen non. Sa vle di, pou li, fòk li ta fè yon sòt de preparasyon paske li, kote l ap vini an, li konnen l ap vin nan yon fèt. Sa vle di, li pa ka vin nan fèt la kòman? Li di, non, ou mèt vini, mèt la menm rad ke w mete, ou t al legliz jodi a, ou mèt mete l. Sa vle di, ou tande li di w, m pa ka vini. Paske li konnen li pa ka vin nenpòt ki kòman nan fèt la. Bon, si moun sa a, pandan yo envite l nan fèt la isit a Byari, epi li di li pa ka vini nenpòt ki jan, sa vle di fòk gon preparasyon e li ta dwe fèt. Bon, ale wè pou le vwaye selès, ale wè nou menm ki.